Se pa la vye Lex. Ou wè kalite imaj n ap pèdi la. Ah, lòt bagay. Bon. Bon, tout zanmi yo, bonswa. E nou avèk nou la kounye a pou dezyèm sesyon ke nou genyen pratikman sou gwoup Réseau Futurs Leaders d'Haïti. Nou nan faz eksperimantasyon jiska mentnan. Tankou talè nou wè ke nou t ap teste yon kalite imaj ke nou pèdi la kounye a, donk n ap fè tès toujou. Men nou asire n ke nan semèn k ap vini yo, n ap pote de meyè imaj pou nou. E pi bon son tou, enjenyè, wè. Yeah. Son. Donk, si gen moun ki konekte, ki tande nou, fè nou konnen ke nou resevwa nou byen. Si nou wè genyen pwoblèm son, fè nou konnen tou pou nou kab korije li. E evantyèlman, n ap tann kèlke moun konekte pou nou kòmanse. Toujou tou. E nou ka kòmanse pale. Ann kòmanse non. E bon, jodi a nou pral pale sou apre 86. Paske swit a batay endepandans lan, nou konnen ke pandan batay endepandans lan te genyen plizyè klas sosyal anndan Sendomeng, anndan peyi a, ke yo te rele Sendomeng an. E nou salye nou tout ki branche la. Sa se yon ti espas kote nou menm an zanmi, patizan, patriyòt, nou ka. Jane pa tande nou byen. Jane se nyès mwen, alò ma belle nièce, Jane. Ok, bon, mete mikwo anba bouch nou. Ok. N ap kenbe mikwo a, paske m panse la n ap tande pi byen. Fè nou konnen kounye a èske. Un tout petit peu. Pa konn si se fransè n ap pale jodi a, un tout petit peu. Un petit peu. Granmoun lontan te konn di pezape. Peramezi oubyen pezape? Pezape. Ok. Bon. Fè yon dènye tès avèk moun ki konekte yo pou konn si ou mande yo, èske yo resevwa nou? E si nou ka tande nou la, n ap kòmanse, paske nou gon ti sijè la, ok. Nou gon sijè n ap pale la, e nou salye moun ki branche yo, se, non pa m se Rodelin, epi nou gen Enso avè nou. M se nèg Jakmèl, Enso se nèg Baradè, nou tout se Ayisyen. Ayisyen natif natal. Nou deside chak dimanch, chak samdi, le week-end lè l rive, olye nou pase tan ap gade pwogram baskètbòl, pwogram blan milyonè, nou di ann pale avèk zanmi nou, ann pale de peyi nou. E sa k fè sou inisyativ Enso, nan rezo Future Leader d'Haïti, gwoup sa ke n te kreye pou prepare jèn e adilt yo pou yon lòt Ayiti. Nou vin avèk ti koze sou peyi m. Jodi a, Ens. Baradè represent. Oh. Nou kontan, nou kontan anpil, Baradè. N ap tann tout peyi a. E jodi a, nou vle pale, se yon bagay toutan nou konn ap tande. M pa konn si granmoun lakay nou konn di sa. Yo toujou di bagay yo te pi bon lontan. Mwen menm, nan tout moun k ap tande la, si se vre bagay yo te pi bon lontan, di wi, si se pa vre, di non. Salut Laurent. E Laurent, n kontan jwenn ou la wi, nou t ap tann ou lontan. André bon bagay. André Ner, welcome. E byenvini, chapo ba pou nou. E kesyon n ap poze nou la pou n kòmanse deba. Se yon ti deba senp, nou pa vle twò serye ladan, twò estomake, se yon ti bagay rilaks. Nou vle ke n ap pale toutan n tande granmoun ap di lontan bagay yo te pi bon. E nou menm tou. Alò Ayiti te pi bon. Ayiti, Ayiti. Nou menm tou, lè nou gen 20 an, 30 an, 40 an, nou toujou ap di lontan bagay yo te pi bon. Sa vle di chak jou se tèt anba, se bak n ap fè nan peyi a. M ta renmen konnen, pou nou di m, nan nou menm ki branche la, e lontan, èske bagay yo te pi bon vre? E si gen de twa moun k ap di m, si bagay yo te pi bon, ban m yon like, si se pa sa, di wi oubyen non. E nou pral met yon nimewo la ke nou ka rele. Bon, gen plizyè moun ki di bagay yo te pi bon lontan, ok? Men, e pou moun sa yo, e sa k pral deba a, paske depi m konnen m fèt mwen menm, m konn Ayiti toujou nan mizè. Donk, lè n di bagay yo te pi bon, ann kòmanse. Ban m bay Enso fè on ti pale, petèt li ka antre on ti kras nan istwa pou esplike, selon li menm, èske bagay yo te pi bon vre. E bon, m salye w fwa ankò Rodelin, e m salye tout zanmi ki konekte yo la, e Laurent, Jane, Jane bèl nyès mwen, Andrener, Naël, Naël patnè pa m, kouzen m. Bon, lè n di lontan, se pa rapò a jodi a, evidaman. E èske lontan te pi bon? Se yon kesyon ke n ta sipoze trete sou divès ang. Alò, fò n di moun yo ke kreyòl, se vrèman manman lang pou emisyon sa a, en. Donk, se yon kesyon ke n ta dwe trete sou divès ang, e sosyalman, politikman, ekonomikman, e m panse ke nou kapab fè demach sa konsa. Men nan, ban m di ke lontan, ban m pran l avan, m ka pran l avan 86. E 86 make yon tounan enpòtan nan istwa peyi a. Pou divès rezon, se ke nou soti, nou chanje de sistèm politik an 1986. Nou soti nan, e ou ka bloke m kareman pou m kite zanmi yo kòmante. E an 1986, nou sonje ke te genyen yon chanjman de rejim politik an Ayiti. Nou pase de yon diktati, de yon rejim diktatoryal a yon swadizan rejim demokratik, kote nou vin gen, te toujou genyen de eleksyon lontan. Men kounye a nou estime ke genyen plis dwa moun, sa yo rele dwa de lòm, e anndan peyi a. Donk, mentnan, ann fè konparezon pa rapò a 1986. Kijan sa te ye nan nivo sosyal anvan 86? Kijan li ye jodi a nan peyi a? E jeneralman yo itilize pri yo, endis pri nan yon peyi pou detèmine nivo vi moun anndan. E m pa genyen enfòmasyon egzak sou, nou ka tcheke l rapidman, sou mòtalite. Kijan, a ki laj, esperans vi a, kòman l te ye anvan 86 an Ayiti? Ou gen enfòmasyon an? Nou ka tcheke rapidman pou moun yo? Nou ka tcheke l, men m panse ke an jeneral, zan 86, nou te nan 55 an, esperans de vi. E apre nou te desann a jis a 45 an, men nou remonte ankò. Men mwen menm, pèsonèlman, endis sa yo, se anpil endis blan bay. Lè yon peyi ou pa gen yon resansman kote yo ka di ki moun ki fèt, m pa konn kijan ou ka kalkile kijan yon moun espere mouri, paske lè n mouri, e anpil fwa n pa menm gen yon ak de desè pou yo. Mwen menm, kòm nou di l, gen anpil moun, m ap dakò avè nou sou sèten pwen, bagay yo te sanble pi bon lontan. Andrener ap di yon bagay, m ap li pou moun yo. Andrener di ke, monchè, nan refleksyon mwen fè, se pa ke lontan te pi bon. Ah wa, m avè w, m avè w Andrener. Te pi bon non, se jis chak epòk gen yon sistèm pa yo. Ah, Andrener, ou, Andrener, ou mèt rele nou, Andrener. Ou li panse m wi, bon, n ap ba w nimewo pou rele n nan emisyon an la, 347 567 6450. Tape l pou yo. Pou esplike nou, ban m ekri nimewo a la pou nou nan kòmantè. Bagay n ap eseye fè, nou pa vle tankou anpil moun k ap monte, jis montre, y ap pale, m pran pòz yo konesè. M ta renmen ke nou tout moun ki la patisipe, ki bay lide yo. Paske mwen menm, menm jan Andrener di l la, mwen menm m pa dakò bagay yo te twò bon lontan. Paske lontan pou file on fi, ou fè 10 zan, wi, anvan w file on fi, epi ou konn ap anpil lèt pou ekri, epi aprè sa ou pa bon. Non, jodi a la, ou voye de twa mesaj sou WhatsApp, de twa foto, epi fi a di w yes sir. Ou konprann, epi gen de bagay lontan, e n ap di bagay yo te pi bon, m wè kounye a bagay yo pi fasil. Bon, men, ban m retounen kote m te a, sosyalman, e mèsi pou ti blag la. Sosyalman, e lontan, 25 goud te mete manje sou tab Ayiti. Eskize wi, men 25 goud sa, on bòn ap fè on mwa pou l touche l. Wi, men kenpòt. M panse ou ta pral al nan endis de pri yo avè m jisteman, nan valè lajan. Lontan, lajan te gen plis valè Ayiti. E m sonje ke nou te piti, men 5 goud te kanmenm pou on dola, pa vre? Wi. Jodi a, se konbyen goud li ye pou on dola? Mwen, m fè on kalkil. M pral fè on kalkil avè w. Ok? Bis Jakmèl, il fut un temps te 10 goud pou al Jakmèl. Pri gaz, fò n konsidere, fè konsiderasyon sa yo tou. Ok, 10 goud. Alepòk, 10 goud la, ann di l te 2 dola ameriken. Wi. Ok. Ok. Kounye a la, pou al Jakmèl, ou peye 40 a 50 dola ayisyen. Ya, sa ki an fèt. Ki vini, ki vini prèske 2 dola ameriken ankò. Ou anviwon 2 dola. 2 dola 50. Donk, sa m ap montre w la, se ke lè yon moun fè yon kalkil, ou di, mezanmi, e 10 goud m te konn peye pou m al Jakmèl, ki te 2 dola ameriken. Kòm lajan nou an vin s on zòrèy bourik, li pa gen enpòtans. Jodi a, ou te mèt peye 250 goud pou fè menm bagay ou te konn fè a 10 goud la, men nan tèm, nan valè entènasyonal, lè n pran lajan ameriken, li toujou. E nou gen André sou liy lan, e pou pran li, ou wè si n a mete misye sou speaker, nou wè si n a tande. André? Alo, bonswa. André, kòman nou ye? Ah ben, gras a Dye, nou trè byen. N ap salye Exilé, n ap salye Audrey k ap fè yon travay serye. Paske lide sa a, se yon lide ki trè byen, m kanpe dèyè l. Enfòmasyon ke n ap bay pèp ayisyen, petèt ke yo gen dwa pa chita pou yo reflechi a sa, men sa a, se trè bon. Ya, ou di ke ou pa fin twò dakò non, ke lontan te pi bon an. Ou ka esplike nou sa w panse de sa? Ki jan w esplike sa? Lide lontan te pi bon an, se, m pa fin twò dakò l paske chak tan yo, yo gen yon sistèm de vi, yo gen yon mès, yon koutim, paske nou menm, sitou nou menm Ayisyen, nou pa adapte koutim ki pa nou an, se pa moun nou pran. Trè byen di. N ap swiv, wi. A chak fwa ou tande gon bagay ki vini, ta sanble premye moun ki pran l se nou menm Ayisyen. Ban nou ti moso limyè non. André, esplike n pi klè. Ban nou ti moso limyè. Ban nou egzanp yon bagay. E nou bezwen egzanp yon bagay. Pa egzanp, oh, talè kle m tonbe. Bon, m ba nou yon egzanp. E nou, pa egzanp, nou te konn gen sa nou rele rara, paske sa se yon epòk. Nou te gen bon banbou. Nou te gen bon ti doum nou, ti bout tiyo nou n ap jwe mizik. Men kounye a, sitou se nan epòk rara nou ye kounye a, nou ka di. Men kounye a, nèg la, olye de fè rara, li fè yon stand, li mete yon DJ. Kounye a, li vin, ou wè epòk yo, e wi se epòk rara, men konpòtman an pa menm, stil la pa menm. Paske moun nan, li toujou pran plezi l wi, men menm anbyans ki te gen avan an, ou wè e pa menm bagay. E, monchè, m ap di w mèsi pou entèvansyon ou. E nou pa vle kenbe w twò long tou, paske n ap bay tout lòt moun yon ti chans pou yo pale, men sa w di a vrèman m ap kontinye nan. Pase, se ke si w al nan yon maryaj jodi a la, ke se yon maryaj yon Nijerya, Kongo, w ap wè moun yo abiye avèk abiman tradisyonèl yo, ke se ta azyatik, w ap wè moun yo kenbe yon bagay kilti. Jodi a, lè yo mande yon Ayisyen ki manje kilti ou, ou pa ka di si se lam, si se tonmtonm, si se tchaka, tout moun ap manje grenn diri a pwa epi zòrèy kochon ke nou enpòte. Oubyen pat poul, bagay ke moun pa manje, men se ladan yo voye l lakay nou pou n manje. Jan n abiye, n abiye pantalon anba dèyè kòm tout moun. Donk, Nou pèdi anpil, nou pèdi anpil. Nou pèdi twòp. Enben, André, nou André, nou gon lòt moun sou liy lan, n ap repran w ankò, ann ba yon lòt moun fè yon ti tande. Enben, nou ka pran w ankò, n ap pran w ankò. Ok, pa gen pwoblèm. E m panse se te Gladimy ki te rele sou liy lan. Gladimy, eskize, rele ankò, n te gon lòt moun sou liy lan avè nou. Bon, men nan, Men n ap retounen nan sijè avèk Enso, nan koze kijan sa te ye. Ou te bay yon egzanp lajan e pa rapò avèk pwodiksyon nou. Mwen menm, youn nan epòk ki kle, ki detèminan, e ou byen mansyone l, m di w mèsi pou sa, se 1986. Avan 1986, nou te gen enpresyon ke akoz yon rejim de terè ke moun Diktatoryal. Diktatoryal, ke lapè fè anpil moun pa t fè sa yo pa t dwe fè. Nou sòti nan diktati, nou tonbe nan anachi, tout moun fè sa yo vle. Ke yo rele demokrasi, pratikman? Ke yo rele demokrasi? Ke yo rele demokrasi, ke n a retounen sou sa, k fè nou sòti de yon abim, nou tonbe nan yon lòt abim. Ok? Donk, gen anpil pwen. Lè n ap pran pwen lavi a te pi bon, m panse, dans un temps Ayiti, gen anpil bagay ki te pi bon. Lè n pran tou touris ki te konn viv lakay nou. Se sa k fè m di w, m panse ke n ta sipoze abòde kesyon sa a sou divès ang, kilti, politik, ekonomi, sosyal, etsetera. Sou kilti, nou pa t konn, ok, m ap ba w de twa egzanp, w ap kontinye avè nou. Mwen menm lakay mwen, anpil fanmi m se te bòs tayè yo ye, koutirye. Kote se te yon sous de revni, lè lekòl pral ouvè, w ap fè inifòm, lè fèt desanm, ou pral nan yon bal la, gon bagay yo te rele ti pantalon tanbou, ti pantalon fanfan, Pat elefan, alò, pat elefan. Pat elefan te bèl anpil. Pat elefan te bèl bagay. E te yon bèl bagay. E di, alò pou timoun ki k ap gade la k pa konnen, pat elefan se yon pantalon w mete epi li sere w anlè epi l ap laji pa anba. E pye a, ou konprann? Wè, lè konsa tout ti dèyè w sere, ou mete yon bous, ou boure l a papye jounal pou fi ka wè w. Epi lè w pral yon kote, anvan moun nan wè w, pye pantalon an gentan. Pye pantalon an gentan bale lari a pou w. Li gentan antre anndan pòt la, di ke. Se te, aprè sa n pase nan tanbou, ti pantalon, mete ti chosèt. Ti chosèt, soulye san chosèt epi met pantalon tanbou. Tanbou a se te. Wè, li byen laj epi anba sere. Se te le kontrè. Se te, epi n gen ti. Donk se evolisyon sa ki mennen n nan jodi a la, e ti bagay slim fit. Rad ap toujou chanje, men sa k enpòtan se ke ou al kay yon tayè ou fè yon rad. Ok? E nou tèlman bon, nou tèlman gen bon tayè lakay nou, e m ap di tayè k konn fè rad wi, eskize wi, pou konnen bon tayè. Kounye a, olye pou n sèvi avè yo, pou n abiye nou, yo mete yo anba yon gwo, nan yon anga, anba tòl, e nan Sonapi, k ap fè gwo rad Levi's voye bay blan. Tèt pran, m panse Gladimy, voye bay blan, tayè sa yo podyab, y ap travay pou salè minimòm. Gladimy? Men nou menm, nou ap reyachte. Se Gladimir wi. Oh, ebyen nou kontan genyen w wi la, mete l bò mikwo a. Nou gen Gladimir avèk nou la a. E Gladimir, kòman nou ye? Ebyen nou byen, nou trè byen pa la gras a Dye, nou salye staff la, nou salye Yanso, nou salye Rodelin. Gladimir, kilè w ap pase nan kay la la? Ah, fò m di w byen, m santi m kontan jodi an, donk paske konnen bon deja se lavèy fèt Pak. Donk deja nou konnen ke. Wi, n ap tande w wi. E w ap fè yon ti koupe la. E ban m raple w e kesyon aswè a. Gen anpil moun ki toujou ap di lontan bagay yo te pi bon. Gen nan nou ki dakò, gen nan nou k pa dakò, gen nan nou k dakò a mwatye, gen nan nou k pa dakò ditou. Nou ta renmen konn ki pozisyon. Èske w panse lontan bagay yo te pi bon vre? Bon, e pou m antre anndan kesyon an nòmalman, jisteman, donk, sa m vle di, se ke si m ap pran, m pral pran yon ti egzanp byen klè. Wè, pa bay anpil non, bay youn paske n ap pran lòt moun sou liy lan. M p ap twò long. Lontan, e kòm mwen m soti nan zòn andeyò, mwen se nèg. E di moun ki bò w ye, li enpòtan pou nou. Paske Kote w soti Gladimy nan Ayiti a? M soti Lenbe. Ok, moun Lenbe. Ok. Lenbe n avè w. Lenbe n avè w. Ok, lontan, lè pou moun voye yon transfè, lè pou moun voye yon kòb, tankou moun k ap viv Bahamas, Providencial, Miami voye yon kòb Ayiti, pafwa, se yon pè, yon prèt nan zòn nan, se yon pastè nan zòn nan ki pafwa konn pote kòb sa a. E se sa k fè se yon rezon anpil moun konn al legliz tou, lè dimanch maten, paske yo atann ke gon komisyon, swa pè a oubyen pastè a pote pou ou. E pafwa se yon moun ki bay moun nan kòb sa, di, a, entèl kite legliz la wi, paske gon komisyon m pote m gon site nan legliz la. Men kounye a la, avèk evolisyon tan an, paske tan yo pa menm, epi kounye a la se yon tèks moun nan resevwa nan telefòn li, di entèl la, m gon transfè pou ou. Eskize wi, e Gladimy, m kontan egzanp ou bay la, men m ap di w tou, mwen menm pandan lontan papa, majorite moun nan fanmi m, e menm bò lakay mwen, nou pa t chita ap tann transfè non pou n te manje sou tab. Menm lè bagay yo pa t bon, men moun te lage kò nan lari a. Jodi a, n gon peyi ki depann de transfè totalman. Donk, m konprann egzanp lan, men, anfèt, m panse se yon kont egzanp li ye, paske si nou rive yon kote, tout moun pou yo mete yon pwa bouyi, fò yo tann yon transfè. Kounye a w wè, gen plis mezon transfè ke bòlèt Ayiti. Tout nan tout ti kwen gen CAM, gen Western Union, gen MoneyGram, gen Mon Digicel, tout moun ap sèvi a kòb. Ou vin wè gon pwoblèm, se ke nou vin depann twòp de ti transfè lòt bò. Sa se aspè negatif la w ap bay. Men anfèt ke kounye a la gen plis mwayen de kominikasyon, gen plis mwayen. Wi, nou dakò avè l. Donk ou panse ke teknolojikman nou fon ti avanse? Bon, e se bon, lemonn avanse. Ok. Pa rapò a teknoloji a, lemonn avanse. Men pou rive nan nou menm nou nan mond lan, nou benefisye yon ti kras ladan. Men nou pa, tankou, akoz de nivo nou, nou still dèyè tout sa. Enben, mèsi wi Gladimir, n ap pran lòt moun sou liy lan epi n ap kontinye deba a. Mèsi, nou ka repran ankò e mèsi pou entèvansyon an. Men, ann pran nan, ann pran aspè politik la. Nou, nou pral pase nan aspè politik la la a, e kounye a. Gladimir, nou kontan tande w patnè m, e rele ankò, n ap tann ou pase nan kay la tou lòt semèn. Ya, n ap tann, n ap tann nan baz. E ann pran aspè politik la. M ta renmen yon moun di m kijan ba yo te ye fè yo pi bon lontan oubyen jodi a panse yon moun ka di ba yo pi bon jodi a. André Jean di se 13 dola 70, kounye a pou yon dola, pou yon dola ameriken. M panse li yon ti kras pi plis. Bagay pete fyèl, bagay pete fyèl. M kwè l 15 dola yo ye kounye a. Non, li poko tout sa, men 13 dola 60 lan, men se pete fyèl, se ke Se egzanp sa m t ap ba ou a. Lè l te monte 7 dola, m sonje ke Chandel te fè yon chante peyi a an US. Yon bagay konsa, li te 7 dola ayisyen lè sa a pou 35 goud. Bon, e André Nègè lè w ap chanje sijè a la, bon m byen kontan menm. Ann. Chak jou, dola ap monte, kòb nou ap depresye. Poukisa, selon nou menm, kisa n panse n ka fè pou n frennen sa? Paske n ap viv, lè n di dola pi chè, dola pi chè, e nou gon dezas natirèl k ap vini, yon siklòn, nou pa t prepare pou li, Jeremi. Nou konnen l ap vini, preparasyon pa fèt, li ratibwaze tout yon zòn, yo toujou di Jeremi se grenye peyi a, se galata peyi a. Alò se tout Grandans lan, Grandans rive sou ni. Lè m di Jeremi, ok, tout Grandans lan se li k bay Ayiti manje. Si Grandans lan detwi, pa gen manje, donk manje sa a, pèp ap toujou manje, fò n achte l. Pral gon presyon pou n achte, e tout sa n achte se an dola. Ok? Kounye a la, m ta konprann nan ka manje a, men nou rive nan yon peyi kote ke ou pran randevou pou sòti avèk yon fi, fò w met dola nan pòch ou, paske tout kote w prale, menm bò lari, selon sa nèg di, m pa la non, men gen moun ki di nan kwen lari nan Petyonvil, menm medam ki nan bwasèz yo se an dola yo faktire. M pa konn si w konn ale, men yo di w. Yo di m, m fè jounal. Men, e lè w rive ke tout moun ap fè tout bagay an dola, gon presyon k fèt pou tout moun chache dola. Donk, nou tout, dirèkteman, endirèkteman, èske n pa p ede pou n devalye, pou n degrade lajan nou an? Sa w panse? Rodney, nou pa ekonomis, donk sa vle di fòseman e pwen de vi nou l ap limite nan sans sa. Donk moun yo dwe al fè lòt rechèch apre ke nou fin di sa n pral di. Anndan peyi a. E volim matyè premyè nou bezwen pou nou fonksyone anndan peyi a, li pa disponib kounye a. Donk nou oblije al achte l deyò. E ki kote n al achte l? E nenpòt kote n achte l la, nou oblije itilize yon kòb ki rele dola ameriken. Wi, e. Sa vle di, m gen enpresyon menm si n al achte Sendomeng etsetera, yo oblije evalye. Sendomeng tou ap evalye lajan l an dola ameriken. Si w al o Brezil, se menm jan. M ap ba w yon ti egzanp la. Talè m ap fini. Men non, sa vin fè ke genyen dezekilib. Donk, ti kòb ke nou gen anndan an, lè moun nan vin an machandiz, li oblije evalye l an pri ke l sot, an monè ke l sot achte l la. Donk, li pa kapab evalye l an goud paske l achte l an dola. Donk, sa vin fè ke gon presyon sou, gon presyon sou goud la, e ki enòm pa rapò a kesyon enpò ekspò. Men, gon dezyèm aspè enteresan, se ke anndan peyi a tou, gon gwoup nèg k ap achte dola ameriken depi annik tonbe atè a. Ou konprann? E di, Gon seri de gran, gon seri de gwo nèg nan peyi a ki, nèg sa yo, bay vèt la, ou konprann? Papye. Bon, gen Theodore ki pale de 1 dola 50. Menm lè Martelly mete l, men m pa renmen lè n ap di dola 50 Martelly a. Paske dat Martelly pa la, wi sa yo kenbe l. Woodley kòman nou ye? Woodley kòman nou ye? Nou salye Woodley. Woodley se bon zanmi nou. Woodley, M renmen entèvansyon sa w di a, men m pa renmen lè n di dola 50 Mateli a. Ann di dola 50 gouvènman nou yo, paske dat Mateli pa la, n toujou kontinye ap pran l. Non, men ide a vini de Mateli. M panse se nan sans sa ke ou. Non, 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 li byen di l wi, m ap jis di ke li pa sèlman Mateli, n te ka rele l Privè, n ka rele l kounye a Jovenel, paske tout moun kontinye ap pran dola 50 lan. Mateli te ban yon rezon. Ok, sa e te pandan Mateli a, men lòt moun yo pa ban nou ankenn rezon non. Y ap pran woulib. Non, men konprann ke fon sa toujou la, m kwè li rele FNE, fon, swa Fon Nasyonal pou Edikasyon, yon bagay konsa. M kwè kòb sa la, e nèg yo ap itilize l la kounye a. E menm si Conatel ta dwe gen je sou li, Men, gen bras k ap fèt sou kòb la. Donk, ou konn se Ayisyen, gen anpil koripsyon, nèg yo p ap kite bagay la. Mwen menm, e, bon, bon, kòm nou, n ap pale de politik, ann desann ton, ann desann serye. On egzanp ki gen ant lontan ak kounye a. Lontan, lontan, nou te konn fè kòb nan vann kafe. Sa vle di nan kafe, Ayiti te konn fè kòb. Monchè, ou touche yon dosye sansib. Ok. Men jodi a la, tout jenn gason ap depanse kòb nan kafe. E ban m di w. Bon, e, Se jis yon egzanp. M dakò avè w. Se jis yon egzanp pou kontre w. Se yon gwo pwoblèm li ye. Nèg yo ap depanse nan kafe, lontan se lòt peyi te konn ap, lòt peyi t ap depanse nan kafe nou. Vini depanse nan kafe nou. Kounye a se nou k al nan kafe yo, monte Petyonvil, etsetera. Men nan, sa w di a, ban m di w. Men lè se yon blag, men l enpòtan. Sa w di a enteresan. Men ban m di w, Odlen, ou touche yon detay enpòtan. E pandan m t ap di enpò ekspò talè a, lè a prèske, lè a prèske rive sou nou la. E kesyon, kesyon kafe, kesyon kafe a, Odlen. Se petèt youn nan, m pa konn si n ka fè yon pwopozisyon la pou, pou, pou gouvènman an. Kisa w panse, Odlen, si, m kwè n te pale de sa deja. Gen anpil Chili kounya, gen anpil ki Brezil, gen anpil ki Sendomeng. Epi n ap ba nèg sa yo travay nan chan kafe sa yo, e a rezon de, m pa konnen, 100, 100, 100 a 150 goud pa jou. M panse ki ekivalan a petèt sa ke nèg yo ap fè lòt bò a. Donk, talè nan 3 zan, paske kafe bon sou 3 zan, apati de 3 zan ou kapab kòmanse rekòlte kafe. Donk, sou 3 zan, Leta ayisyen kounye a t ap kapab rekòmanse ekspòte e kafe, paske sonje ke nou te nan peryòd kolonyal la, nou te konn ekspòte 50 pousan de kafe ke tout latè ap itilize. Sa w panse? E, sa se yon bèl ide, m panse sèl ti detay mwen genyen avè li, se ke ou pale de leta ayisyen, nou toujou gen gouvènman, men nou lwen pou n gen sa yo rele yon leta. Leta montre yon kontinuite, montre yon òganizasyon ki la e ki la pou toutan. Nou toujou ap jere peyi a an ti gouvènman. Donk pwojè sa yo ta dwe de pwojè deta, jan w di a. Men, ann pa di moun ki sove al Chili yo, k al Brezil, sa k ale yo, si se pa depòte yo depòte yo, pap tounen. Men gen ase k rete lakay, moun ap fè kontinye fè pitit 4 pa 5, 6, nou pa gen pwogram de pou n pou n mete planin, pou n met baboukèt pou pou kèk moun. E n ap toujou gen ase mendèv. E nou ka, m panse ke sa se youn nan pwogram ou ka mete pou pou pwochèn sesyon palman an, e lè n gen lòt kalite lidè lakay nou, lòt kalite depite. E m pa konn si ou gen de kontak avèk moun sa yo ki la yo, men se pwogram a lon tèm. Ann pran nòt. Ann espere gen moun on lè ka tande, ka pran panse ke kafe, depi lè peyi sa kreye, depi lè gwo kolon t ap eksplwate nou, kafe se te yon sous de revni. Aprè l se yon sous de revni avèk gwo towo tankou Desalin, Kristòf, e nèg sa yo. E kafe toujou rete mond lan trè demande sitou an Ewòp, ke kafe, e pa egzanp gen kote moun yo bwè kafe 10 fwa pa jou. Donk kafe, e kafe sentetik tèlman moun yo pa jwenn bon kafe. Donk se yon youn nan fòm nou te ka remete ekonomi nou an kanpe. Mwen menm klè sou sa, m panse ke kafe, kann, se de bagay ke nou kapab retounen nan yo. E nou kapab fè de Ayiti, pa egzanp, yon, m pa konn si moun yo resevwa m byen, e nou kapab fè de Ayiti. Nou te ka bay tèt nou defi sa, nou di, ann pran, ann pran 10 pwochèn ane yo pou n fè de Ayiti yon sipè pwisans nan manje òganik. Se yon bagay ke n te ka fè. Epi nou, m pa konnen men, kòmsi, èske se movèz fwa, èske se mank de volonte politik, oubyen èske, m pa konnen, paske nèg yo konnen, nèg yo konnen kisa pou yo fè pou yo fè peyi a debloke. Pandan n ap di èske lontan te, men li klè ke, li klè ke jodi a pi mal menm. E di, pandan ke n ap rive nan konklizyon emisyon an la, e di m pa panse ke nou dwe pase pa 4 chemen pou nou di l, Peyi a vin pi mal. E di nivo de povrete ki genyen an Ayiti a, mwen mwen menm m viv yon eksperyans mwa dènye, m pa ka di ki moun men zanmi an rele m pou l di m ke gon bagay ki pase bò lakay li la, paran yo soti epi yo kite 3 timoun piti nan kay la paske zòn nan gon grangou terib, youn nan timoun yo ki pi gran l al achte, l al chèche, l al nan jaden akote lakou a, l al fouye bagay ba timoun yo manje, Kòm li pa konnen kisa l fouye, l fouye manyòk anmè. Li bay timoun yo manje, youn nan 3 timoun yo mouri. 2 lòt yo trè grav. Kòmsi peyi a pi mal menm. Peyi a pi mal. Men non, jan w di a, èske nèg yo, èske, mwen mande w, èske se volonte politik ki manke? Èske se konsyans nèg yo pa genyen pou yo rann yo kont ke mesye jan bagay la ye la a, gen yon pakèt moun ki vrèman nan sitiyasyon. M pa konnen, sa w panse? Bon, sou anpil pwen peyi a pi mal. Sa ki ineksplikab se kòman w esplik, se kòman ou jistifye ke nou gen plis moun ki konn li, nou gen plis moun ki eklere, nou gen plis moun ki gen doktora nan peyi a. Nou gen plis moun ayisyen k ap vwayaje. Menm lè se Chili moun nan ale, menm lè se Brezil, li wè yon bagay ke l pa wè Ayiti, li fè yon eksperyans ke l pa fè, li wè jan moun viv, jan moun respekte moun. E kou yo rive Sendomeng, kou yo rive Chili, kou yo rive Etazini, yo konnen gen de bagay yo pa ka fè. Men kou w rive Ayiti, ou gen dwa devan lakay w la, yon ti machann vini, li etale machandiz li a, oubyen yon nèg annik rale ralonj li la, li tonbe awoze jaden pou ou san w pa t mande li. E menm bagay sa, kou l rive nan lòt peyi, l travèse fwontyè a, l p ap fèt. E se son degradasyon ki sou anpil nivo. Men, e m dakò, peyi a chak jou ap vin pi mal. Men m pa kache di w bagay yo te toujou mal. M pa konn lè k te, m pa t konn epòk anpil moun ap di k te gen yon bon Ayiti a. Paske bon an te toujou pou yon ti elit, pou de twa moun. Bon an te anpil fwa se pou touris ki vin pran plezi yo. Bon an se pou moun ki gen gwo lajan, gwo biznis. Men sa yo rele mizè, lamas, si n ap pran depi mouvman enstabilite avan okipasyon amerikèn e aprè depa ameriken lè yo ba nou yon lame popetwèl k ap bat maspinen pèp jiskaprè e nou gen revolisyon, swadizan revolisyon oubyen mouvman divalyeris ak di ba yo ta pral chanje a, y annik monte sou pouvwa a, bagay la chanje pou moun ki t avè yo. Men mizè Ayiti, Ayiti, m pa konn depi ki lè nou se moun peyi k pi pòv nan emisè la, si gon emisfè la, si gon moun ki pran plas nou, m poko wè l. Donk, pandan lontan, m ka di nou ke bagay yo te toujou pa bon. Bagay yo vin pi pa bon sou anpil pwen, menm jan sou lòt pwen, gen anpil bagay ki fè ale mye, paske Ayisyen vin pi entèlijan kounye a. Andrea mande èske tout ansanm de pwoblèm ke n ap soulve yo la a, yo pa lye a yon pwoblèm dedikasyon? Nou pi edike. Bon, fò n fè diferans ant edikasyon ak fòmasyon. E, wi, nou resevwa pi plis edikasyon nan nivo, m pa konnen, Gon to ayisyen ki al lekòl ki ogmante, prèske tout moun omwen fè yon lekòl primè jodi a. E, te gon mouvman alfabetizasyon ke gen plizyè granmoun ki ka ekri non yo. Wi, men jisteman, se ke gen yon La conscience collective, m panse li prèske mouri. Li petèt a nivo pi ba l e an tèm de civisme. Paske nou pa panse nou. Men sa k pase. Se ke nou sispann wè tèt nou tankou yon peyi, yon ansanm, yon nasyon ankò. Sa vle di, chak, se prèske chak grenn nèg anvi ap naje pou yo soti. E lefèt ke grenn nèg la ap naje pou l soti, donk, lè l jwenn yon kote pou l souse, li pwofite souse paske l konnen ke nan lespri l, kolektivite a pa gen ankenn enpòtans ankò. Ou konprann? E m panse ke se son bagay enpòtan, son bagay enpòtan lè nou wè, tankou m t ap di l semèn dènyè, yon seri de nèg, bon, m pa di enpòtan, son bagay ki ekstraòdinè, lè w jwenn de nèg ki soti nan mizè a, ki vin dirijan, epi nèg sa a, li fè bè li, epi li kite nou nan mizè a. Li kite rès popilasyon an nan mizè a. E m pa konnen menn. Èske n dwe, èske n dwe, gen nèg ki di e chanbade pou chanbade sistèm nan. Gen nèg ki di se, se, se. E mwen. Nan ti tan k rete a la, ann pale. Sa n ka fè? Sa n ka fè? Ann mande moun yo kisa yo panse sitou. Sa n panse n ka fè pou n, pou n, m pa konnen, pou n. Ann sispann plenyen. Ann bay de pwopozisyon. Sa n panse n ka fè? Mwen menm sot di la, m panse ke nou kapab. Ou bay pwopozisyon kafe a. Kafe a bon. Non, non, non. Kafe a bon, wi. Wè kafe. Non, kafe a bon. Kafe bon. Ou bwè kafe le maten oubyen le swa? Kafe bon. Kafe bon le maten ou le swa? Kafe bon tout lè. Si. Wè, sa vle di, si w pran l nan tout nivo. Wi, men ann mande moun yo vrèman, nan 10 dènyè minit ki rete yo la, kisa n panse n ka fè? Mwen menm, m panse, mwen menm, nou pwopoze de bagay, nou menm k ap tande, ki ap gade, kisa n panse ke n ta dwe fè pou nou remete peyi a sou Nou gon pwopozisyon. Sou ray. Ann tann yo. Nou gon pwopozisyon ki rele kafe. Nou gon pwopozisyon ke de kafe. Plante kafe nan mòn yo, mete kafe nan tout, nan tout, nan tout rakwen. M ap pale, m p ap antre nan detay, men lè Ayiti konn ap pwodui kafe, ou wè yon nèg al bwè kafe, al achte kafe, al bwè kafe jis Sendomeng, sa fè mal. Konprann? Ya. Fò nou konsome kafe lakay nou. Fò nou pwodui kafe lakay nou, n ap konsome kafe lakay nou. Sa nou panse, ekri nou, ekri nou oubyen rele sou nimewo ke nou sot bay talè a la, e vi kantite pwoblèm ke peyi a gen ladan, nan tout nivo, nan divès domèn, kisa nou panse ki ta dwe fèt pou nou soti Ayiti nan nan gwo mera ke li ke li ye a la. Mele Nelson, kouzen m, patnè pa m, e m kontan, m kontan ke w la avèk nou. E Ekri, poste, di nou, ekri nou, rele nou si w vle, e di nou kisa w panse nou ta dwe fè, kisa w panse ke peyi a, antan k ansanm, nou ta dwe fè, pou, pandan ke n ap tann moun yo e kòmante, nou ka kontinye pale sou e. Genlè m wè, m te wè Francky la, m pa konn si misye toujou la. Francky, si w toujou la, n ap salye w, w konprann, e se patnè pa m. Konprann? Ya, e, ou poze kesyon, bon, n ap tann moun yo pale, men m renmen pwopozisyon kafe a. E, apa de kafe, gen kakao. Wi, gen kafe, kakao. Gen anpil moun k ap, aktyèlman la, gen Kotdivwa, ke ekonomi l chita sou kakao. Men pa sèlman sa, tankou jan m te di l talè a, e, si w remake, ou menm k ap viv nan peyi deyò malerezman, e, paske de valè tankou te sipoze ap bay lè anndan Ayiti. Men nan. M bay anpil lè Ayiti deja. Wi, nou bay, men nou, kounye a. M bay plis pase w. Non, m bay anpil. Ah, ben, ok. Ah, ben, ou gen pou tounen pou bay nan palman. M pral bay anpil, m pral bay anpil. Bon, m fèk kòmanse bay. N ap anonse nou byento, e n ap gen, n ap prepare lòt lidè pou palman la, paske, non, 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 e pa zen l ye. N ap anonse yo trè byento, e sa k fè nou di gwoup sa e Rezo Futur Leader. Nou gen Enso la, e pou pwochèn sesyon palmantè la, e se depite Baradè a, e w konprann. Depi w se yon moun Baradè ou pa vote Mele monchè. Ou mele. Ou mele. Andrenel lage la, Andrenel di ke menm pwojè kafe sa a gen de nèg Ayiti depi li pap fè kòb ladan l, li pap kite l pase. Enben jisteman se la, e di mwen m pa kwè ke nou dwe, nou pa kapab kleman toutan. Nou pa ka pè yon sèl nèg. Si se kominote nou pa ka pè yon sèl nèg. Ou rejwenn avè m. Nou pa kapab kleman toutan. Nou mete lame Napoléon deyò, yon nèg, yon sèl nèg pa ka bare yon kominote. M gen pwoblèm sa lè w gen yon sèl nèg ou tande se yon sèl chimè nan zòn nan li ye. Ah bon, bon, Andrenel, Andrenel konn sa lap pale a, gon kesyon Ayiti frèm, nèg ki anlè yo ki kontwole ekonomi peyi a, nèg sa yo pa rete anlè a kounya non, kòm nèg yo konnen ke peyi a repoze sou kesyon chimè, yo desann nan baz chimè yo, yal peye chimè pou travay pou yo tou wi. E sak fè ou te byen mansyone l, sa yo rele kolektivite a. Egzakteman, kolektivite a pa ka mouri. Konsyans kolektiv la, li, bliye, bliye bagay sa, nou pa ka mouri. Se konsyans sa pou n genyen, yon kominote, yon grenn moun, Ke w se anba, ke w se anwo, paske mwen m pa renmen ap koze anwo a, paske koze lè n ap di nèg anwo, nèg anwo sa. Non, nèg anwo a se nan sans ekonomik. Pran nan sans ekonomik, pa pran nan sans koulè, pa pran nan sans kote nèg a abite. Pran nan sans ekonomik. Sa vle di, nèg anwo a, pran piramid Maslow a, e moun ki poko ka menm atenn premye nivo yo, e yo k anba. Ou konprann? Nèg ki menm si l menm koulè avè m, avè w, menm si l menm koulè a soulye m la a, tou nwa, ou konprann? E pa yon kesyon koulè. Pran l nan nivo ekonomik ak sosyal. Ou konprann? Sa vle di ki kote nèg la pla Paske lè w resi rive pou monte anwo a, li pa, ou pap dakò pou desann non. Bon, ou konnen, ou konn sa mye ke mwen, w ap fè l, w ap fè l, w ap fè l nan fizik, tout fòs, tout sistèm k ap monte, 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 gon kote l atenn sòmòm nan, l ap, li kondane pou l redesann. Non, sa pa ladan, sa pa ladan. Pa gen enèji enfini. Ok, n ap fè sa nan lòt deba. Men nan ekonomi e pa vre. Men nan, men sa m panse. M panse ke, jan m t ap di w talè a, lefèt ke nèg sa yo, li nan tout koulè moun, yo gen anpil kòb nan peyi a, yo kounye a pa rete sèlman nan nivo nèg ki gen kòb yo, yo desann anba, yo al kowonp yon seri de ti mesye ki pa gen tèt yo byen fèt, yo di nèg sa yo, n ap travay pou mwen. Donk, travay sal la k dwe fèt, pa egzanp, pou bare, tankou jan Andrenel di la, Andrenel di, nèg sa yo ka anpeche, ou vin yon bèl pwojè, yo anpeche l pase paske ou pral an konkirans avèk yo, pa egzanp. Donk, nèg sa yo desann anba, yo peye de nèg ki nan menm klas avèk moun anba a yo. Men, ekoute, ekoute, m dakò avèk sa w di a, avèk sa André di a, men gon aspè pou n genyen, e sa k fè, si Ayiti te endepandan, e paske te gen gason ki te pare pou lite pou yon bòn koz. E pa lite kraze wout, boule kawotchou non, lite pou yon kominote. Konprann? E Laurent, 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 Ronaldo! Salye Ronaldo pou mwen. Ronaldo sa k ap fèt? E Ronaldo Ayiti a, e pa pa Brezil la non. E Laurent di youn nan pwoblèm yo moun ki rete nan peyi a ki ak panse yo panse piti anpil. Kanada ak lòt kote fin pran yo. Sa vle di moun ki kapab yo, moun ki gen, moun ki gen, m pa konnen, moun ki sanse gen papye yo, moun ki fè ti etid. La m gon ti rezèv sou li. Epi di lòt pi gwo traka, nou pa janm gen Leta. Sa, bagay Leta, sa, Laurent di sa demisyone lontan. Ok, m dakò. Te m di w. Sèl bagay mwen sonje, E a chak moman nou toujou di pa ret moun nan peyi a, men chak ane n ap pwodui nouvo moun. W ap pale de nèg ki sot nan filo reto yo? Gen nèg ki sot, non, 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 non. Gen nèg, ok, ok. Gen nèg ki sot nan filo reto, men chak ane ou gen kantite inivèsitè, ke se Inivèsite Deta, ke se Notre Dame, ke se k ap pwodui, k tonbe sou teren an. Non, fò n fè yon brase sou bagay sa. Ay, mwen menm, mwen wè, m byen kontan Hugues, Hugues patnè pa m konekte la, Hugues se yon nèg ki gen yon bon nivo, bagay serye. Hugues se jenerasyon nou. Jenerasyon nèg ki te, ou konprann, bagay, bagay solid. Elèv kounye a, o papa, nou gen travay pou n fè. Nou gen anpil travay pou n fè. Sa vle di, ou pa menm bezwen reflechi, e liseyen parèy mwen ye, ou konn bagay yo. Gon nivo, gon nivo ke nou dwe rebay lekòl nan peyi a. Donk, pou jodi a la, Hugues, m kontan w konekte, Mèt Nata, Mèt Nata te konn bay anpil, anpil bon elèv. E lekòl bese anpil nan peyi a. Gen twòp pwoblèm pou n poze, men nivo lekòl bese twòp nan peyi a. Donk, si w ap di m ke peyi a ap pwodui de moun chak ane, ki moun? Nou pwodui moun wi, men ki moun? E tankou w di m, e tankou w di m Meuse fè sandal wi. Bon wi, Meuse fè sandal, men ki sandal? Boyo. Nou fè boyo. Nou fè boyo. M pa konnen, sa w di a vrèman se yon bagay ki. Fò n panche sou sa yon lè. Fò n panche sou sa paske m sonje lekòl yo te konn bay dikte. Pa gen bagay konsa. Atik, kòman w rele atik kòman? Atik. M pa sonje. M pa sonje tou. Non, men ou konprann, men finalman, donk sa vle di n pa ka. Antouka, m pa konn ke si gon dènye entèvansyon, paske lè a pral rive, nou ka rele nou nan nimewo n te bay la la, si yon moun vle live. E nou eskize nou pou demaraj, paske nou gon studio n ap monte la, kote se bagay wololoy. Wi, men jodi a. Lòt imaj, men n te gon pwoblèm son ki fè ke nou blije pran l jan l ye a, nou pran l kri. E men nou pwomèt nou lòt weekend nan n ap ba nou bagay high class paske lè n ap fè yon bagay nou vle ke li sòti tankou se CNN w ap gade. Laurent di bagay la grav wi. Laurent di bagay la grav. Bagay yo grav vre. Men kisa n ap fè? Paske gon bagay mwen m vle antre nou menm. Semèn pwochèn ann pale de sa n ka fè. Non, e ou reyini 10,000 ayisyen, y ap plenyen avè w pou 10,000 an. Wi. Ok, nou tout ap plenyen. Men kounye a l di ann kisa n ka fè? Kòmsi nan ti kominote sa, menm nan ti pale sa, epi yon nèg pran l di konsa, mwen menm m son nèg ki sòti nan twou e senkyèm sesyon Baradè, m sòti Lenbe, m sòti Ti Twou Deni, mwen gon ti lekòl ki kraze la, nou bezwen 200 dola ameriken. Aswè a la, ant moun ki la yo, chak moun mete yon 20 dola, yon 10 dola nou jwenn li. Ann kòmanse mete men nan pat la pa jis ap plenyen. Bon wi, tande, ann kòmanse plenyen. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo di politisyen nou yo twò, politisyen nou yo gen pwoblèm konsyans. Yo vwayaje, yo wè, yo wè jan bagay yo byen fèt lòt kote, epi yo, lè yo rive Ayiti, Se pa sèl politisyen, nou gen pwoblèm konsyans tou. Non, konsyans kolektiv la, sa m t ap pale talè a, konsyans kolektiv la. Mwen m pa renmen lè n ap pale politisyen mal, paske nou menm an serye. Mwen m pral pale nou. Mwen m son nèg Kafou. Mwen m konn sa k te rele yon chofè ap fè 3 kous. Chofè sa pa t janm politisyen, l fè 3 kous machin avè l. Mwen m konnen. Nèg yo pran lavil, yo mete w Pòtay. Ok. M konnen yon chany depi. Yon chany. Lapli tonbe gen labou. W ap netwaye soulye a doub. E lè lapli tonbe, gen labou, ou w ap netwaye soulye w chak jou, l pa t bezwen touche doub ankò. Te gen sa vreman, te gen. Ok, pou yon ti machann e bò lakay mwen ki te gen yon boutik. Machann pistach la, m kwè yo mete papye, yo boure, yo boure anba mezi avèk papye. Yo boure anba mezi avèk papye pou bon fo ti bagay pistach. Machann lwil, nan glòs lwil la, yo mete balèn anba dèyè l. Bon, mwen dènye bagay Ayiti kounye a la, yo di yo mete lwil, lwil motè. Nan lwil maskriti. Bagay sa grav nèt. Ok. Machann diri anba mamit yo, yo bat li. Lè yo tande w ap achte mamit, lè w ale konte. Kòmsi mwen m pa renmen lè moun ap di m, se anwo k vòlè, se anwo moun ki gen lajan k vòlè. Ronaldo kraze emisyon an avèk bagay konsyans sa paske se nou tout nèt. Se nou tout. M p ap dakò, m p ap dakò moun di e moun sèlman ki gen lajan ki gen konsyans, se ti grimo, se moun anwo, se moun anba. Donk ou panse ke pwoblèm sa dwe rezoud nan nivo tout moun nèt? Fò n rive yon kote pou n di on vòlè se on vòlè. Kèlkeswa sa w vòlè. E pa sèl politisyen ki vòlè. Kèlkeswa sa w vòlè. Kèlkeswa sa w vòlè. Sa vle di, menm moun ki vòlè inèdtan nan lè travay ou, se vòlè li ye tou. Ou sonje, bon, dènyèman m ekri yon gwo atik bay PP, m swete li li li. Kote m di misye, mwen m kòm yon ansyen liseyen, fò w mande kouman fè chak ansyen direktè lise, depi yo fin direktè lise pou ennan, yo ouvri yon lekòl. Yo gen lekòl pa yo? Yo gen libreri, yo gen ban. Elèv lise ap fè manifestasyon, pa gen pwofesè. Bagay la grav. Konprann? Mwen m vle ke. Bagay sa fèt Kafou, m pa vle site non an, men bagay sa fèt nan lise Kafou. Ah m ka site non monchè, men pa jodi a, pa jodi a, pa jodi a, n ap kite l pou yon lòt jou. N ap, n ap site non. Men sa m ap di a, se, ok. Se ke mwen vle ke lè Ayisyen ap pale de vòlè, pou yo pa di politisyen k vòlè. Politisyen jwenn yon poulaye, tout moun ap vòlè, l vòlè plis. Nou gon gwo gason la, Guerdy Fortuné k salye nou. Oh, kòmandan. Guerdy, nèg senkyèm, nèg pa nou, afè pa nou. Kòmandan, n ap pale yon bagay serye la, n ap pale de vòlè, nou di e pa sèl moun anwo, moun ki gen lajan k vòlè. Donk, sa vle di, kesyon konsyans kolektiv la, se yon bagay ke nou dwe panche sou li pou nou tounen avè l pou nou tout nou santi ke nou, moralite, nou se yon ekip. Monchè, yon nèg ki vòlè, li pa dwe gen fanm. Bon, lontan m kwè yo te konn, yo tranche zòrèy yo lontan. Konsa l te ye. Bon, m pa bezwen, m pa antre nan vyolans. Laurent, Laurent, si w la toujou, raple m, raple m sa yo te konn fè Baradè avèk. M kwè yo te konn koupe yon ti bout nan zòrèy nèg la. M pa bezwen fè sa. Men yo te ka mete yon ti twou pou mete yon zanno epi avèk yon ve ladan l. Mèt Nata, si w konekte toujou, oubyen Laurent, raple m, men m kwè lontan lè w vòlè, gon jan nèg yo, chèf seksyon yo, gon jan yo trete w. Gade, men e se sa n vle. Ou panse n ka tounen a bagay sa Ayiti? Non, m pa nan vyolans. Pa vyolans. Men mwen m bezwen bay moral. Lè yon nèg vòlè a fò, e vyolans li fè sou ou. Ok, tann, tann, tann. Vòlè yo nou konnen yo. Nou jis ap, nou di, nou rele yo bwasè. Lon. Yo rele yo entelijan kounye a. Nou rele yo entelijan. Lè m ale, m antre yon bagay Ayiti, ou parèt. M pa jwenn malèt mwen. Lè m al chache malèt mwen, m jwenn li toutouni. Ou rele bwa. Ou anndan èpòt la, yo di bagay yon bwas li fè. Bwasè la fè, bwas la nan èpòt la. Sa vle di, mwen menm, vye fanmi ki te fè sa yo te konnen, genyen se priyè, genyen se dlo jete pou te fè yon moun pati. Lè moun nan ap antre yon kichòy pou li, yo vòlè l. Ou di nèg sa yo bwasè. Nèg la fon twou anba malèt la. Li fon, ah, yo depatcha l. Mwen menm vle pou n rive yon kote vòlè rete vòlè. Donk, pou n tounen nan, pou n tounen nan Pou n sispann, wi. Pou n tounen nan sijè a, alò w ap di m la, nou gen Donk, konparezon a lontan, m ap ba ou l, wi. Ou te di nou lojik. M ap ba ou l. Konparezon lontan a kounye a, lontan yon vòlè rete yon vòlè. Jodi a yo rele l entèlijan, yo rele l bwasè. E sesi a tou lè nivo. Donk, lè a rive, m pa konn si moun yo pèmèt ke n vòlè de twa minit sou yo. Vòlè de twa minit sou yo. E degradasyon an, li nan tout nivo. Li nan tout nivo. Li nan legliz, li nan lekòl, li nan tout kote pratikman. Menm nan bagay kafe, plante kafe a, nou gen plis kafe kounye a, nou gen mwens kafe? Nou pa gen kafe ditou, monchè. Kote n jwenn kafe a? De twa moun ki gen ti kafe jis pou ka bwè lakay yo, kote nou pa gen kafe nan nivo pwodiksyon ke n ap ekspòte. Nou pwopoze yon bagay ki senp, e ke Ayiti kapab fè. E nan mwens ke 10 an, Ayiti kapab, yon bagay senp sa ye. Ayiti, nan mwens ke 10 an, Ayiti ka transfòme tèt li de eta li ye a la a, jodi a, a yon peyi ki tounen yon pwisans, yon pwisans agrikòl òganik. Talè, wi, yon pwisans agrikòl òganik. Kote, pa egzanp, e olye nou ap achte M ta pral di bannann, men m pap di bannann, ki lòt bagay? Poul? Bannann. Ah, m pa nan bay bannann nan menm. Ki jan? Non, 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 pa fè sa, Rodney, pa fè sa. E pa Sendomeng n al achte bannann? Non, enjenyè, gen bannann, gen bannann Agritrans. E vre w jwenn li? M pa konn, oh, oh. Mande moun Ayiti lè al nan yon ti fritay jan bannann vin chè. Bon kounye a, depi nou. Non, ah, bannann sa e bannann pou blan. Bannann Almay lan? Non pa fè sa. Prezidan di ap gen bannann. E blan k ap manje bannann, bannann Bon, m pa konnen, men prezidan di ap gen bannann pou tout moun nan peyi a. L ap met solèy, lalin, moun nan sanba. M pa antre nan detay. Antouka, mwen menm sa, men sa m panse. M panse ke nou kapab, nan mwens ke 10 an, nan mwens ke 10 an, jwenn yon eta ki, mesye, sa va senp wi, son bagay senp li ye wi. Mwen menm nan tan lontan, lè yon nèg di l pral ba w kèk bannann, se kèk kout pwen. Lè yon nèg di w bannann, sa vle di w chire. Mwen menm, depi m tande bannann, e bagay lontan sa k nan tèt mwen. Ok? Ayiti peyi a bannann? Nou bannann. Ok. Bon m pale avè nou. Ok. M t ap fin, m t ap fin di sa m t ap di a. Eskize m, m ap lage sou ou. E pa sèlman kafe. Mèt Nata di, monchè, m pa konn si w pèmèt ke m li sa Mèt Nata ekri a rapidman. Mèt Nata di, monchè, e kòman on è? Mèt Nata nou pa pi mal. Lontan, a wi nou pa pale vreman. E Mèt Nata nou anfòm? M panse Mèt Nata ta pral di n kisa yo fè a vòlè yo lontan. Mèt Nata, kisa yo te konn fè ak vòlè yo lontan lè yo kenbe yo e nan seksyon kominal yo? Mwen ta panse. Ok. E N ap pale de kafe. Bon, mwen menm, m ap di w, an 2003, e te 2003, non, an 2002, 2001, 2002, mwen rankontre yon. Se te sou Preval? 2001. Avèk kiyès? Lavalas. Lavalas. Ok. Mwen rankontre yon gwo gran nèg. E sa, m te, ou sonje m te agwonòm tou, m osi agwonòm. Pou tout bagay. Mwen rankontre yon gwo gran nèg ki di m ke li jwenn anpe lòt gran nèg ki Matinik, Gwadloup. Ki bezwen yo ba l anviwon 5 kental pwa kongo avèk yanm. Kwè m si w vle. M t ap gentan rich. Nan konbyen tan, nan konbyen tan l bezwen sa? Chak ki lè? Pou yon ane, pou yon ane, pou yon ane. Men, e, li t ap, ou te ka gen plizyè ekspòtasyon pandan, wi. Fò w ka raple timoun yo, Tòn, tòn, monchè, gade, gade, m pa montre la, yo pwofesè lekòl, y al chache sou Google, yo sou WhatsApp. Sa ki enpòtan se ke m di w, gen pwodui Ayiti, pwa Kongo, gen anana, gen kakao, gen mango, gen melon. Enjenyè, ban m di w, nou pa bezwen. Gade, si n vle pwodui. Enjenyè, nou pa bezwen enimere. M di bagay la senp, de fason jenerik. Nan mwens ke 10 an, Leta ayisyen ka chita, li di 10 an anpil, monchè. 10 an anpil, m di mwens ke 10 an. Melon se bagay ki pran 2 mwa, 3 mwa. Non, m di, e sa k fè m di mwens ke 10 an. Fò n chache kòb la. Fò n chache kòb la. Fò n monte pwojè a. Fò nou monte, menm jan Mao Tse-tung te fè l an Chin. Ou monte 2 brigad, li ekri, li ekri. Ah, ok, m pa t la. Ou monte 2 brigad nan nivo seksyon yo, nan nivo abitasyon yo, nan nivo komin yo. Epi brigad, brigad agrikòl. Ah, ok, m panse la nou t ap retounen la ankò. Ou monte 2 brigad agrikòl, moun sa yo, ou travay ansanm avèk yo nan estrikti kote moun sa yo gen, yo fè. Nou gen lame san zam, nèg yo ka travay pou nou. Nou gen lame, yo pa gen zam sèlman, men yo ka travay. Se sa m di w. Non, men tout, e sa m di w, pakèt jenn gason, gon pakèt nèg ki kite pwovens yo, ki vin Pòtoprens. Bon m pale avè w, bon m pale avè w. E jwe domino a jwe kat chak jou. E, fò w fè atansyon avèk Ayisyen tou. Paske sa fè n di fò, nan tèt la, fò n fè chanjman mantal la, ok? Gon ti tonton lè l te di esklav mantal, gen moun ki pa dakò avè l, men nan mantal la nou pa bon. On ansyen pè, ou konprann? Ah wi, wi, wi. Wi. Misye pa pè, misye pè, misye toujou pè. Non, li fè moun pè kounya. Ah, moun. Li fè moun, ok. Ok, li fè moun pè. Ou pa toujou, lè w pè, ou pè nèt oubyen? Misye te pè, l pa pè ankò. Kounya li fè moun pè. Ok. Ok, li fè moun pè. Ok. Ann ale. E misye, e lè l te pale koze nan mantal la, paske mwen menm, m p ap di kiyès, men nan fanmi m, si yo t ap tande, y ap konn kiyès. M deside m pral ede yon moun nan fanmi m, m di konsa, m ap ba l, kouman yo rele, ba yo fè Ayiti a moto, bagay sa yo. Di w al fè lisans, al kondwi moto. Ok? E pou l ka fè ti biznis, ede lavi Ayiti. Ronaldo n salye w patnè m. Ou konnen, ou voye kòb la ba li, li manje l, li kraze l. Ok? Menm lè w vle ede yo. Men sepandan, moun sa yo ou wè yo nan lari Pòtoprens, dlo, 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 y ap vann pistach. Men kou y Ayiti, papa, yo prefere jwe bezik lasent jounen, tout lasent jounen. Yo p ap travay pou ti kòb non. Paske tout moun ta renmen nan palman an. Gade pou Pak la la. Kiyès ki pa ta renmen yon milyon goud pou manje bon Bon, mwen, mwen, mwen gen nèg ki kouri fè rapò la k di men sa yo fè avèk milyon. Bon, ann, m panse Yo fè foto somon yo. Non, nèg yo fè, nèg yo fè. Gwo pwason woz. Non, nèg yo fè ti konferans. Jan pwason konn gen plon. Nèg yo fè videyo konferans kote yo reyini avèk de mè, ou konprann, y ap, y ap, y ap. Mè, kote pè yo. Y ap. Antouka, mwen menm sa m t ap di talè a, m panse ke nou kapab, de fason trè senp, nan mwens ke 10 an, di tèt nou ke n ap fè, n ap transfòme Ayiti an yon, an yon pwisans agrikòl òganik, paske manje òganik vin trè chè toupatou kounye a. Akoz de kesyon GMO ki gen, ki gen, m pa atake Monsanto. Te gon gwo towo. Lè a bwè nou, lè a bwè nou. Nou pral ale, nou pral ale. Mezanmi, lè a bwè nou. Gon gwo towo ki te di Ayiti al manje manyòk, kasav. E yo te fache wi. Ou sonje gwo towo sa? Non men tande. Li te sòti l'île de la Tortue. Manyòk. M pa sonje kote l sòti non. Li te gon tòti nan non l. Li non. Li te di pèp la al manje patat, pèp la te fache. Yo te fache men poutan, poutan, menm si misye te ka di l nan sans pa l, men se vre ke si n tounen. Misye te bay yon verite wi. Si n, sa m ap di w. Misye te konn manje bon lalo nan primati chak jou. Non e kounye a gen lalo nan palè. Gen lalo, gen lalo nan palè. Oh, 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 misye pa t janm rate lalo a. Gen lalo nan palè, non. Yo di m gen lalo nan palè. Non. Non, e. Ou Wilson ki manje anpil lalo. Gen lalo nan. Sa m vle di. M pa konnen. Antouka, mwen men sa m panse. M panse ke nan mwens ke, nan mwens ke 10 an, enjenyè, nou kapab transfòme peyi a an yon, ban m di, ban m di l klè, yon pwisans agrikòl òganik. Bon, mwen menm. Kote nou kapab ekspòte tèlman de manje ke m pa konnen menm. Bon, mwen m dakò avè w. Men anvan 10 an sa, nan 5 an sa, fò n ta res, kouman blan di reset? Si m di l mal talè a fè bagay sou mwen. Reset. Reset, ok. Fò n ta fè yon reset anpil fason nou panse lakay. Bon, n ap tounen sou, gen anpil bagay pou n pale, anpil bagay pou n pale. Semèn pwochèn, n ap kontinye sou kesyon sa pou n fè a. Ah, fò n wè sa n fè, n sispann plenyen. Semèn pwochèn, nan menm lè, nan menm lè a. Wi, m bezwen moun vin di m, men l gon ti pwojè la, men kijan n ka travay ansanm. Nan menm lè a, pandan semèn sa, reflechi nou menm k ap gade, k ap swiv nou la, reflechi pou nou konnen si se nou k te nan plas, m ka di, ekip bannann nan. Si se nou k te nan plas mesye sa yo k ap dirije anba a, e kisa n t ap pwopoze pou peyi a vanse? E l ap bon konsa. Kisa n t ap pwopoze? Ki lide? E kijan n t ap aplike lide sa a sou teren pou pèmèt ke peyi a demare e pou moun kòmanse viv tankou moun nan peyi a, pou n sispann viv tankou. Bon, m ap konplike l nèt. Nou pa bezwen nan plas ni bannann, ni patat. Nou pa bezwen chita nan bak fritay. Nou pa bezwen chita nan bak fritay. Non, monchè. Men, fò nou, Ayisyen n te ye a, e pa bagay bak fritay n ap pale. N ap fò n pale, nou ka monte tab, nou te gen dwa zwa tou. Donk, w ap pale yon demach sitwayèn li dwe ye. Kote m ap di w ke nou pa oblije nan gouvènman. Wi, men, nan tande, n ap pale de gwo travay enfrastrikti, paske, antre, bon, menm lè w ap debake Ayiti nan avyon, ou wè eta tèt mòn yo, dan griyen bay. Donk, dènyèman, son tap m ba yon nèg, wi, m annik vini, l ap rale malèt la nan men m. M pa gen pwoblèm non, baw! M di, lage malèt la. Ou konprann? Nan ki peyi w ale pou w wè moun ap rale malèt nan men w e moun nan vle. Bon, gon bagay, gon nèg ki annik poze yon dwèt li sou malèt la, l di, fò m peye l. M te gon 100 goud. M lage l, li di, ou sot lòt bò, se goud w ap ban m wi. E dwèt li l poze sou li, li pa rete pote l non. Gade, dwèt li. Ou wè, depi yo poze dwèt yo sou yo. Depi yo poze, depi yo poze dwèt yo sou yo, ou dwe yo. M pa gen pwoblèm pou m ede w. Bon, antouka, antouka, lè a rive nou kenbe moun yo anpil. M prale, m prale, m prale, m prale. Men li enteresan. An rezime, an rezime rapidman e. Nou te poze kesyon, èske granmoun toujou ap di ba yo te bon lontan? Kouman sa ye vrèman? Men m di ba yo pa t janm bon. Ba yo vin pi mal, se sa w di e m dakò avè w. E nou gen Andrenè k entèvni, nou gen Gladimy k entèvni, nou di yo mèsi. Nou gen anpil zanmi k ap la, e nou salye nou tout. E, men, bagay yo pa t janm bon. Gen bagay ki bon, nou bay bon egzanp. Nou te gen kafe. Blan te konn vin lakay nou, vin pran plezi, achte kafe. Kounye a n al kay blan, n al achte kafe. Ou konprann? N ap peye. Ou wè, lè, pou Ayisyen te wè dola lontan, se lè l vin jwenn kafe l wè dola. Jodi a Ayisyen ap pran goud achte dola pou l al, pou l al chache kafe Sendomeng. Ou konprann? E, ou wè sa m di w la wi. M ap swiv ou, mwen. Ou konprann? Sa vle di nou pa nan anyen k bon. M ap swiv ou. Men nan, e. Fò nou konsome tout sa k fèt lakay nou. Pwodui lakay. M dakò avèk ou ke, Kòmanse sou kafe. M dakò avè w, fò nou sispann, fò nou sispann nan lojik plen an. Rezo Futurs Leaders d'Haïti se yon espas kote n ap reflechi ansanm. Bon, mwen menm m dekrete, m ap fè 3 mwa m p ap manje diri. M ap manje mayi sèlman. Bon, m pa konnen. M pa wè, m pa wè mayi moulen bò isi a. M pa konnen. Oh, gen mayi, m ap fè w jwenn mayi. M pa konnen menn. Sispann manje. Wè, wè, e sa k fè Lachin, Non, men pwoblèm nan. Vietnam rich konsa, yo tèlman manje diri. Men ann pa, ann pa twò, ann pa twò, ann pa kenbe moun yo twòp pou n pa, pou yo pa fui nou semèn pwochèn. Y ap tchake nou. Pou yo pa semèn pwochèn. Nan diri. Oh, Donk, nou, nou, kouman rele bagay sa? Ap tchake w, nan tchake. Tchake w. Ah, ah, ok. Yo di w yo vin yon diri pou tchake w. Bon, mwen e pa jwèt non. An nou salye zanmi yo. E... Bon, m ale wi mezanmi. Ronaldo, e Laurent, Gerdy, Woodley, Smith, Vital, patnè pa m, bon bagay, e Gladimir, Nathanaël. Tout moun nèt, e mèsi anpil, Jane, e. Nou bezwen lòt nivo lidè. Semèn pwochèn, si Dye ve. Lòt Ayisyen ki pou dirije peyi a. Se pa yon kesyon pale bon fransè non. Zafè. Bon nou menm nou pa pale fransè la menm. Se sak fè emisyon an la fèt an kreyòl nèt, ou konprann? Se pa ke n pa ka pale fransè, si yo vle yon lè, si yo bat kò yo, si yo bat kò yo, n ka vide fransè sou yo, men n pap fè sa. Non monchè. N ap kenbe l nan nivo li a la. E lang pèp la. Lang pèp la. N ap bay pèp la lang li? E lang pèp la. Enben, semèn pwochèn si Dye ve, n ap tounen. E mèsi anpil pou e pou patisipasyon nou, pou tan nou. Nou konnen ke tan nou presye, gen anpil bagay pou nou te fè. Donk, se te avèk nou e enjenyè Rodelin. E m pa renmen di enjenyè. E ki bagay enjenyè sa? W ap di m agwonòm, m gen twòp tit. Ou konprann? Enjenyè, agwonòm, doktè, m pa ladan. Donk se yon bagay enjenyè k ap fèt la jodi a, enjenyè o pliryèl. Di Rodelin ou fini. Rodelin avèk Anso. E mèsi anpil e bòn semèn a nou tout. Babay. Bon dimanch. Mèsi.